Nou gen avèk nou nan estidyo a, e kòm envite, Pierre Blondy Louis Jean, ke n ap di bonswa epi byenvini nan emisyon an jodi a. Vwala, bonswa Martin, bonswa a tout moun ki branche Radyo Tropikal aprèmidi an. Se yon plezi pou ke nou ansanm avèk ou. Nou se Pierre Blondy Louis Jean, nou se jounalis, animatè, nou byen kontan reprezante BNM Foundation avèk Vocation Ministry ki nan moman sa ap prepare yon gwo konsè e se rezon prezans nou aswè a. Se yon plezi pou nou la. Nou salye tout moun ki ap swiv ansanm avèk nou. Blondy, di nou non, lè yon moun tande BNM Foundation e Vocation Ministry, kisa ki dwe premye monte nan lespri yo? Ok, mèsi pou kesyon an. Se BNM Foundation, ki se Blessed and Mentored, e se yon fondasyon ki la pou kapab ede timoun al lekòl. Yo te kòmanse zèv yo nan zòn Bonbadopolis, epi avèk le tan yo vin rantre Pòtoprens, yo vin nan Nò, e pli presizeman yo nan Pò Mago avèk Limonad. Yo genyen nan aktif yo anviwon 55 timoun ke yo deja ap peye lekòl pou yo. Lè nou di peye lekòl, se pa yon moso kòb, men se peye lekòl de manyè entegral. Yo bay inifòm, yo ba yo tout materyèl didaktik ke yo bezwen, e pedagojik tou, epi yo ba yo sipò psikososyal a timoun yo, a paran yo, fè fòmasyon pou pwofesè, etsetera. Donk, se nan domèn sa ke yo ap evolye, ni nan lekòl klasik, ni nan inivèsite. Donk, se sa BNM Foundation fè. Se yon fondasyon ki gen baz li nan lakou Etazini, men ki gen reprezantan li ann Ayiti, ki se Mèt Amos Ismenor, ki li menm tou se vis dwayen afè akademik nan inivèsite. Salut Maître Amos. Ya, se li menm ki reprezante yo ann Ayiti avèk yon pakèt lòt moun ki antoure l, men se yo menm ki la pou dirije BNM ann Ayiti. Vocation Ministry se yon ministè ki non sèlman ap aji nan domèn mizik, men sitou ki nan lapriyè, ede lòt moun nan tout domèn. E yo menm tou yo aji tou nan domèn edikasyon. E se te vrèman yon jonksyon ki te byen tonbe lè nou jwenn BNM k ap ede timoun al lekòl epi Vokasyon li menm tou k ap ede nan menm domèn nan, nan plan edikatif. Donk se yon maryaj ki fèt antre de enstans sa yo pou ede timoun al lekòl e jwenn pi bon edikasyon. Kounye a la, genyen aktivite ki prevwa fèt, je crois se premye jen 2025, avan nou antre pwofondeman nan aktivite sa ki gen pou fèt lan, èske Vokasyon avèk BNM, èske yo gen yon aktivite similè ke yo te konn fè avan? E wi, paske dabò, moun ki konpoze Vokasyon avèk moun ki reprezante BNM an Ayiti, yo jimle deja. Donk genyen pa egzanp si nou pran Fernando Bien-Aimé ki se chantè nan Vokasyon, paske dabò Vokasyon se yon gwoup de chan. E yo chante plizoumwen yon stil mizik ki rele country ke Etazini sitou pwopoze. Men tou nou genyen Mèt Amos ki se non sèlman menm nou menm nan ankò, men li menm tou ki ap jere BNM an Ayiti. Donk dabò yo te gentan genyen de relasyon ki te deja baze sou apui psikososyal, edikasyon, etsetera. Men mentnan, se sa k pral fè ke, pa rapò o fèt ke nou bezwen ede lòt moun oubyen ajoute sou nonb de timoun ke nou deja ap ede, nou di, nou pa ta oblije dakò ke tout lajan k ap soti pou ede timoun yo soti nan lakou Etazini, oubyen se moun ki aletranje yo k ap bay koudmen. Nou di nou menm tou nou kapab fè yon efò ede nou menm tou pwopoze nan resèt k ap fèt la. E se sa k fè konsè sa pral vini, li pral vini sou tab la. Ok, ann antre rapidman nan konsè ki prevwa pou fèt premye jen. Pale nou enpe de konsè sila, kòman aktivite ap ye, ansanm de pwen petèt k ap gen pou egzekite nan konsè sila. E li mande nou yon bon ti tan pou nou pale de konsè sa. Paske franchman se, nou kapab di w kisa k ap genyen, men si yon moun pa vini, m pa ka di l ap regrèt tout lavi l non, men l ap regrèt anpil bagay. Paske nou fè l nan lide pou nou fè chak grenn moun ki deside, paske tèm nan se Ann kole zepòl pou ede plis timoun al lekòl. Donk se anba tèm sa ke n ap fè pwogram sa. Men mentnan, chak grenn moun ki deside achte yon kat, nou di se ede nou peye lekòl pou plis timoun. Men moun sa ki non sèlman peye kat la, ki vin asiste a, li p ap regrèt. Paske l ap wè ke nou gen volonte, paske gen anpil motivasyon, non sèlman gwoup k ap patisipe yo, men bò kote Vokasyon epi BNM, nou fè jimlaj la nan lide pou ke menm moun k ap kotwaye nou wè motivasyon lakay nou. Epi nan aktivite sa k pral fèt la, se yon konsè k ap fèt nan oditoryòm CPN nan, Konsè sa ap fèt nan lide pou motive aksyon edikativ yo, men ede plis moun ki kwè nan edikasyon, ki te envesti nan achte yon kat oubyen nan bay yon sponsò, etsetera, wè ke li te nesesè pou ke yo te fè aksyon sa. Donk se nan lide sa n ap òganize konsè sa, premye jen, dimanch premye jen k ap vini la. Ok, poukisa yon moun ta sipoze pran pa nan aktivite sa? Yon moun dwe pran pa nan aktivite sa paske dabò nou p ap viv an vaz klo, donk nou se de moun ki ap viv nan yon sosyete kote ke nou youn bezwen lòt. Men li bon tou lè nou pran tan pou nou konstwi moun, paske moun se yon èt an konstriksyon. Donk pi byen konstwi moun, se pi bon sosyete ke nou ka rive. E jodi an nou wè kòman bagay yo ap degringole nan men nou. Li ta bon pou ke nou menm nou kòmanse eseye gade kijan nou kapab peze fren, wè kijan nou kapab pèmèt ke jenerasyon k ap vini la jwenn pi bon ankadreman. Nan sousi sa, yon moun ki vini, li deja ap ede nou kontinye konstriksyon sa. Men moun sa yo tou, yo pral konprann ke sa yo te fè a, se yon grenn plant ke yo mete nan tè ki demen pral bay rezilta nan timoun ke n ap konstwi jodi a. Ok, m konnen ke reyalize konsè se yon bagay ki koute. E n ap fè yon bagay pou n jwenn lajan pou n sipòte. Èske genyen de kalkil ki deja fèt pou ke nou pa, an bon kreyòl, kouri lapli, tonbe larivyè? Èske nou, tout planifikasyon yo a pwen pou n fè si ke objektif pwogram nan li atenn? Kareman, li fèt konsa e alò, youn nan, sa n ap fè la, nan sa n ap reyalize la, an tèm de marketing pou aktivite a, se youn nan plan ke nou mete, men erezman nou byen antoure de moun ki byen panse plan an, ki wè kijan nou kapab ale pi byen e ale pi vit. Epi nou pa bliye, nou di ke chak grenn moun ki achte yon kat se ede nou, ede timoun yo al lekòl. Nou gen de lèt de sponsò ke nou distribiye, nou gen de moun ke nou bay kat VIP. Donk gen yon echèl, se toujou yon echèl. Si yon moun deside ke li ka achte yon kat 750 goud, pa gen pwoblèm. Gen kat 750 goud, gen kat 500 goud, gen kat 1500 goud, VIP yo ap vann a 1500 goud. E gen lèt sponsò, gen de moun ki p ap ka la ki deside bay koudmen pa yo. Donk, vrèman, si yon moun vle, l ap kapab. Nenpòt moun ki vle bay koudmen nan nivo ke l vle a, l ap kapab. Donk, menm si yon moun ta vle bay nan nivo, pa egzanp, achte yon kat 500 goud, se deja ankourajan. Si yon moun achte yon kat 750 goud, se deja ankourajan. E si yon moun achte yon kat VIP tou, se yon lòt bagay ki enpòtan pou nou. Epi si gen moun tou ki deside ban nou koudmen nenpòt jan, nou la de bras ouverts pou nou resevwa yo. E se sa n ap tann menm. Yon gwoup timoun nou sible. Aprè evènman an, nou genyen petèt yon ansanm de demach ke nou pral fè pou nou kapab fè swivi avèk yo nan dosye sila. Anpil moun dèfwa, lè y ap fè tip daksyon sa yo, panse ke se des œuvres de charité ke yo fè. Men n ap rektifye ke nou pa fè, BNM pa fè zèv charite. Se yon seri de moun, jan m te di l talè an, ki beni, ki estime ke yo beni sifizamman e ki prè pou retounen sa yo jwenn yo avèk lòt moun. Donk, si yon moun, anfèt, youn nan bagay ki enpòtan pou nou soulinye, se ke moun ki ap pral benefisye de sipò ke n ap bay yo, dabò fò l prezante nou yon kanè ki genyen pi piti mwayèn 7. E tout pandan ke n ap peye lekòl pou timoun sa, fò li asire l ke li kenbe menm ritm sa. Donk se pa yon moun kòmsi ki bese nan pèfòmans li yo. Donk fòk li kapab konsève mwayèn 7. E nan espas ke yo ka retwouve nou, se nan ri 0, lèt I. E se la nou gen espas nou ke yon moun kapab, si yon moun bezwen antre an kontak avèk nou, li kapab fè l. Se la l ap rejwenn nou. E si toutfwa yon moun tou konnen inivèsite Michel Noisard ki tou pre nou la, ki nan CACH la, si moun nan mande pou Mèt Amos Ismenor, l ap ka rantre an kontak avè l, ki p ap yon pwoblèm tou. Donk se sa. Men nou toujou an aktivite nan zòn ke sitou nou deja disponib yo oubyen aktif yo. Pa egzanp, jan m te di l talè a, nou Limonad, nou Kap Ayisyen, nou Pò Mago, nou te Pòtoprens, byen ke nan moman la, relè yo yon ti jan difisil, se sa k fè moun Pòtoprens pa twò twò benefisye jan l te ye avan. Men nou ap fè maksimòm efò pou ke non sèlman nou kouvri Nò, e apati de la pou nou ale odela de fwontyè depatman Nò la. Mentnan, ki kote yon moun kapab jwenn biyè pou l patisipe nan konsè sila? Ok, nou genyen dabò Fabi Store ki nan ri 14 e ri 14 e lèt IJ. Ri 14 IJ. Epi nou kapab, moun nan kapab kontakte tou nenpòt manm nan gwoup, pa egzanp, Gospel Shekinah, Sublime Gospel, Vocation Ministry, BNM. Nenpòt manm nan gwoup sa yo, moun nan wè l kapab jwenn kat. E si yon moun vini nan CACH oubyen nan espas nan biwo vis rektè afè akademik lan, l ap jwenn tou tikè ki disponib pou l achte pou l patisipe nan aktivite sa. Kèk nimewo ki disponib ke yon moun ka kontakte. Nimewo yo, yo vrèman anpil e ke m pa gen tout nan tèt mwen, men siman m panse si moun nan kontakte nou nan 46 24 73 49, l ap jwenn nou. 33 14 93 52, l ap jwenn nou tou. 40 44 68 07, se nimewo ke moun nan, nenpòt moun kapab kontakte nou, l ap jwenn nou. M ap repran yo pou nou, 46 24 73 49, 33 14 93 52, e si yo kontakte nou tou nan 40 44 68 07, l ap jwenn nou. Dènye nimewo nou ka bay, se 43 61 16 95. 43 61 16 95, se nimewo moun kapab kontakte nou pou reklame tikè, ban nou sponsò, koudmen, nenpòt jan pou nou kontinye avèk travay sa, paske se enpòtan pou nou. Trè byen, Blondy, m panse gen yon rapèl enpòtan nou ta sipoze fè, dat, lè, lye konsè la. Konsè la ap fèt nan oditoryòm CPN, nan vil Kap Ayisyen, dimanch premye jen, apati de 3 zè 11 minit. 3 zè 11 minit, n ap derape avèk konsè sa. 11 minit sa, li gon sekrè? Egzakteman, li gen sekrè. Paske nou vle, piske nou se edikatè de baz, donk nou vle kòmanse nan tout aksyon n ap fè yo, kenbe pawòl nou, e eseye montre kòman li bon pou ke tout sa n ap fè gen disiplin. E nou vrèman konte sou prezans chak grenn moun, sipò chak grenn moun ka ban nou pou ke nou rive konstwi edifis sa, paske nou estime ke nou, petèt ke se swa nou te beni oubyen Bondye fè pou nou ke nou te chwazi yon liy, nou vle ke jenerasyon k ap vini an gen de moun tou ki plizoumwen chwazi de tras ki vrèman enpòtan pou pèmèt ke sosyete a kontinye gade espwa. Mèsi Pierre Blondy Louis Jean, ki anfèt reprezante BNM Foundation e Vocation Ministry, ki t ap pale nou de yon konsè trè espesyal, wè, k ap fèt premye jen nan oditoryòm CPN. Donk, n ap tann ou, n ap tann ou vin patisipe, e ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt, e ou mèt kwè m, ou p ap regrèt paske se yon, m konnen ke ansanm de gwoup koral k ap patisipe nan konsè sila, y ap pote sifizaman de bagay pou nou, k ap kite nou avèk yon sourire aux lèvres e pou n ta mande pou yon konsè parèy refèt, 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 refèt. E mèsi Blondy, mèsi pou disponiblite w, mèsi pou prezans ou, mèsi paske ou bay nou sifizaman denfòmasyon relativ a non sèlman de òganizasyon sa yo, si m vle rele l konsa, e sitou aktivite sa ki ap fèt premye jen 2025. Vwala, se mwen ki pou remèsye w, nou remèsye tout moun ki t ap swiv avèk nou, n ap mande pou yo kontinye branche radyo a, paske se sa nou, se sa yo nou rete nan peyi a, ke nou dwe konsève, de moun ki prè pou ouvri pòt oubyen ouvri mikwo a, de moun k ap fè mesaj pozitif pase, sa yo enpòtan pou nou konsève. Trè byen, mèsi. A la pwochèn. Dakò.